pran mwen la. Kounye a la, se pran mwen m ap pran tèt mwen. Mè kwaye. Sa ka rete m tande tann nan la? Ay, fout tonnè kraze! Depi w sot bwè, ou kouche kote w vle, kote w jwenn. An se di m di w al gade. Hip-hop lapidon an nan. Ayayay mwen m pral mande w. Al gade. Wi papa. Ki son sa m t ap tande? Yon ti mizik wi m t ap tande papa. E dòmi m t ap dòmi lè w ap frape ki fè m pa tande wi. Mizik ou t ap tande? Wi. Ki mizik li ye? E mizik la m t ap tande. Kounye a mizik koupe klou a, se li w t ap tande pou m ap fè m non. Poukisa m ba w manti sa la papa? Se li m t ap tande. Tonnè boulèt pral pete mwen m pral pann ou. Mwen m pral pann ou al. An kounye a mizik ou t ap tande ki fè mwen frape pòt la tout frape m frape nou pa janm ouvè l jiskaske dòmi pati atè mwen. E wi dòmi te tou pran m yon fwa akoz de mizik la m t ap tande a. Enben kounye a mwen m pral pann ou m pral fè dòmi konn lè. Kiyès ki pral rann ou sèvis? Ou tou deja bwè klèren tout jounen. Bon kite sa Elvide. Kot lajan yo voye pou mwen an? Kòb la e pou li te ye, m te pase se pou mwen wi sèm te voye pou mwen enben kòm m te gentan etire ladann men rès la k rete a wa konn sa wap fè avèl paske m te panse se pou mwen li pa te dim ni anyen sèlman li te voye foto a pou mwen. Yo voye 100 dola pou mwen LVD kouman banm la? Wi. Tonnè boulèt mwen LVD bon mwen map fouyel nan pòch mwen. Wè sa! Li te mèt on sirèt senkòb ou pap manyen. Al wè lòt! Al lage! Bon lòt a map tchwe w! Map tchwe w! Lage! Map tchwe w! Ti vòlè! Wap wè! Sa menm de kout ou pap manje ladan l! Mwen map wè mwen menm avè w al pete tonnè boulèt mwen! Bon! Gade! Deyò pou dòmi! Deyò pou fout dòmi! Mwen m fout ou deyò! Sanzave sal, ras kale. Hein? Mwen pa konn kote w pran san sa. Mwen nan boulèt. E pa bò kote m pran l. Ras kale. Kounya pitit fi mwen voye yon lajan ban mwen wi. Li voye yon kòb ban mwen. Kounya pou m regle zafè mwen. Se nou menm sa k pap respekte kou a dyaspora a wi bann vòlò. Kounya w vin gaspiye lajan vye fanm gran ravin ou an. Bann vòlò. Ya kidnape w. Ya kidnape, ya prete w kanmenm. Frenk. Se anba tete m pou m sere l pou l pa jwenn li. Nan boulèt mwen. Kijan m ap pase ak ti bway la? Hein? LPD fin fè m vyeya sou pye nèt wi. Mwen m pa konn kote Bondye te ban m dènye pitit sa. Mwen m ta vye jèm mwen pa bon gèlè jèm manman m ki pa bon. Pase si jèm mwen pat bon sa sa dyaspora pa ta ka voye ban mwen. Hein? An fè respekte kouray dyaspora. Yon moun ou pa respekte kouray dyaspora, men ou men lanmò ou. Tande! Ou pa kontre lanmè LPD. Eey sa tchwe pou pa montre la. Tonnè boulèt mwen. Mwen m pran atè a pase. Pou m wè si w ka janbe m. Sanzave! Ti vòlò. Menm nan rèv mwen veye sa. vrèman bouke la wi. Shit, depi maten menm mennaj mwen pa rele m. M pa konn sa k ap pase. Li pa konn fè sa, li ka gen kèk pwoblèm. Kite m kontinye fè ti kouri, m konnen li p ap pa rele m. Oh, ban m rele Richie non. M pa konprann sa l ap fè m la non. M mande yon kòb depi kilè, li pa janm voye pou mwen pou pitit li lekòl. Mennaj mwen wi. Alo. Bonswa cheri, kijan w ye? La, kòman w ye menm? Di m kòman bagay yo ye pou ou, kòman Ayiti an ye, kòman moun yo ye tou sa. E yon ti espò m ap fè la, nan lari m ye, kounye a m ap panse a ou la, m di ou pa rele m wi. Ah bon? M pa kwè w t ap panse a mwen. Vre aprè sa, w konnen kijan Ayiti ye, chalè, epi lavi chè. Epi m pa konprann ou non cheri. Depi avan yè, sa gen 3 jou depi m pale yon bagay ansanm avè w, w pa janm voye kòb lekòl la pou mwen. Bon, ou konnen cheri, mwen, se pa sa, ou te gen, ou pa rele m, ou pa t rele m. Nou gen kenpòt 3 jou la depi ou pa t rele m, bon, m pa ka mete, ou konnen tan m tou, travay mwen se, m fè plizyè tou nan travay, sa koz m vin pa gen tan lè aprè midi pou m ta ka fè l pou ou, bon, m al travay ankò. Men ou konnen, ou konn mennaj ou renmen w, l ap toujou fè egzijans pou li voye kòb pou ou. Kòman ti nèg la ye? Li anfòm? Voye m kòman l ye non, paske ou konnen. Se fò m mande pou misye, pitit gason m. Wi, l anfòm, wi l anfòm. Epi tou, menm ke m konnen w ap travay, men fòk kreye tan pou nou tou, menm ke nou pa la nan pye w, men fòk a kreye tan pou nou. Ou konnen, e pa tan m pa kreye pou nou. Si m pa t kreye tan, m pa ta pral travay pou m te jwenn kòb pou m voye pou nou. Lè fini ou konnen, men nou pran pasyans, pran pasyans. On jou w ap bò kote m, ou konn sa deja. Si te pou sa, ou konnen m ap prepare de bagay pou nou la, m ap fè nou on sipriz. San w pa panse, lè w pa panse, w ap bò kote m. Ah bon, ebyen m ap tann sipriz la, m pa ka tann. De tout fason cheri, gon bagay m pral dèyè la. Degaje w pou voye kòb la pou mwen pou bebe ka jwenn plas nan lekòl la, oke bbe. Bon cheri ou konnen, se nan espò m ye, m ap kontinye, men demen si Dye vle m ap voye kòb la pou ou bbe. Demen si Dye vle m ap voye kòb la pou ou, kite m kontinye travay, n ap pale demen si Dye vle. Ebyen oke cheri, bye. Hey, piga se vini misye ap vini sou mwen sanm pa konn Ayiti la non. M pa kwè lap fon bagay konsa. M gadel el pede devan yem son kout makak m ta fout. Lè sa la menm pa vèse moun nan jaden menm non. Fè pikan moto. Men mwen wi papa. Oh! Mwen m ale lakay la m pa wè w. Kounya e kounya w ka vin la boo wè m. Kannik wi m tap jwe anba a, m pa konnen si w te gentan fini la. Kounya depi titalè m di w vin nan jaden al pede, sa w tap fè anba a? M tap jwe kannik. Ou tap jwe kannik? Wi. Kounya pede, e pa chapo a m met anndan pou m soti w met nan tèt ou la. An pou ou? M panse se pou solèy la ki fè m mete l, lè fini nan jaden m tap vin ede m tap vin ede w. Ede w tap vin ede mwen? Wi. E krazèt mwen LPD, wè ou menm, wè ou. E ta menm ou vin ede m bese rache zèb la non. Men sa pou di m depi talè a w ap pale. Koute LPD, pa di m di sa m te wè avè w semenn pase a se li w ap mennen anndan kay la non LPD. Mon chè papa m poko konnen paske pa gen lòt. Ou poko konnen pa gen lòt? Kounya LPD, kounya m gentan di w sa la, kewozèn. Kounya an, enben m lage w nan fanm LPD. Bon papa ou te di m depi lè w gen 10 an w ap fè mennaj. Depi lè m te gen 10 an mwen m te nan teren m wi. M te nan teren m. M pa nan teren m. Gras a Dye te wè, ou te wè manman w se yon gwo fanm li ye. Kounya w al pran sa mennen ban mwen. Li ka gwo tou wi papa. Li ka gwo? Nan krazèt mwen LPD. Mwen avè w te nan krazèt. Mwen avè w. De zezegwi n ap pase. Kounya. Kounye a sa la, sa m mèt mare l nan jaden an la, li pa ka fè vyann ankò non. Sa? Si se pitit mwen, e paske ou menm se nan mal manje ou pa vle manje wi. Ki fè w nan eta sa, ou vin chèch konsa. E pa depi avanyè m pa janm wè vwazen an. Ou menm menm ou pa janm ap panse a vwazen sa. Vwazen an genlè soti. Bonswa vwazen. Kòman ye? Anfòm? Mwen byen, mwen byen, gras a Dye. Mwen pa janm wè w depi avanyè. Bon, nou konnen m al travay e m travay, m fè plizyè toun nan travay mwen. E m travay lannwit, travay lajounen tou. Al travay mwen se long sa ye, m poko m pa gen tan. E nou menm, ki kote nou travay? Nou travay wi, ti sè m nan ou konn travay, ou konnen ti sè m nan pa vin lontan. Bon, wi, èske l al lekòl deja oubyen kisa l fè menm? Non, li poko al lekòl non, paske m ap fè pwosesis la pou m ka mete l lekòl la. Bon, men ki demach nou fè deja? Èske nou gentan gen papye yo? Wi, n ap fè demach la pou nou mete l lekòl. Misye kòman l rele? Yayou. Yayou, bèl non wi. Yayou, konsa wi. Ok, men gen yon bagay m te ka di nou wi, paske m konnen li gon lekòl ayisyen yo òganize isit, m panse si se yo nou te jwenn, nou t ap pase pi rapid. M panse sa che mwayen jwenn moun sa yo, yo te ka ede nou. Wi, yo te ka ede nou. Paske mwen menm m pa gen tan pou m ede nou. Wi, m pa konnen si. Wi, vwazen. M ap koute w wi. Eben, bon m di w m renmen w, ou pa janm di m anyen, ou pa janm di m sa. Bon, m te gentan esplike w deja, ou konnen kòman bagay yo ye, kòman peyi an ye. Jis, e m pa vle fè yon fi abi. Pou ki rezon k fè m di w sa? M gentan gen yon moun nan vi m. Si m al mete w nan vi m ankò demen si Dye vle ou pral soufri, ki pral mete w nan soufri, m pa renmen l. M pa renmen fè l konsa. Se pa pou di w se renmen m pa ka renmen w, men m pa vle fin renmen w epi demen si Dye vle ou pral kriye oubyen dam m gen deja pral kriye, li pa bon pou mwen. Li pa bon pou mwen kwa. Men dam nan pap viv menm kote ansanm avè w, si w fè sa antre nou. Dam nan pap viv menm kote, m pa wè l ap pwoblèm. Non, non vwazin, ou konnen kòman bagay yo ye. Paske m ka ede nou nan kèk bagay. Kèk ti pwoblèm nou genyen m ka ede nou. Men gen de bagay nou pa ka fè yo. Se si m al mete, si m al mete w, dam nan pap viv yon sèl kote avèk mwen. Kounye a si m te konn voye 1000 dola pou li, m pral blije voye 500 dola. Fò w al shopping, fòk m mennen w shopping, fòk m mennen w nan restoran, fòk m mennen w fè bagay, fòk pi devan ou gen bil, fòk ou gen machin. N ap viv nan sèl peyi, nou pa ka mache a pye. Enben, vwa m wè bagay yo ap vrèman difisil pou sa fèt. Men gen kèk ti pwoblèm m ap ka ede w. Paske m la pou sa. Se Ayisyen ak Ayisyèn nou ye. Vwa se pa pwoblèm lajan m gen. Jis m renmen w, m vle ansanm avè w, m pa gen pwoblèm lajan, m ap travay. Ok, bon, m pa gen pwoblèm pou nou zanmi. M gentan di w sa deja. E m gon lòt bagay m te ka di w. Ou vle avè m? Wi. Ou vle avè m? Men, on bagay m ap di w. Èske si w avè m, lè m antre madanm mwen, kisa w ap fè? Lè w antre madanm ou, nou ka toujou ret zanmi, men m pa pral bay madanm ou pwoblèm. E m toujou jwenn sa, m toujou jwenn sa sou chemen m. Men bagay yo konn rive pi devan, yo konn an difikilte. E vwa, n ap ret zanmi. Gen de bagay, pito nou ret zanmi pou nou toujou rete byen. Lè madanm mwen vini, m ap prezante w li. Epi, ou konnen, se m pa t sòti sou orè sa a. Se ti kouri m ap fè. Pi devan, m a ba w nimewo telefòn mwen, n a pataje ansanm. Epi n a kontinye pale. Epi ok, vwazen, w pa ret sou mwen. Jayou, Non, se pa rete m pa ret sou ou, se ke bagay yo pa rete m byen paske ou konnen. Bon e ou menm, sa w gen nan kò w vwazen, tout jounen w vwazen vwazen. Pou valè blan m wè nan peyi a, ou pa ka chache yon nèg pou ou? Tout jounen l rete nan kò w vwazen, vwazen. Mwen tande li di l pral antre madanm ni, e ou menm, kòman w pral fè? Tenten vwazen ap fè paske mwen menm mwen pral met fanm nan fanm mwen pou m pran vwazen. Ebyen ou pral nan dyab? Ebyen e pa ayisyèn mwen ye? Lè w prale a m pa avè w non sè m. Ebyen e pa timoun ou ye kote m ta pral nan fanm avè w? Ebyen ok. E pa byen. M al la pou ou byen apre. Oh, bebe. Kijan w ye? Kote w prale prese konsa? Bon, lakay m ta prale la. M te bezwen w pou m te fin òganize tout bagay depi mwen jwenn mwen lakay la, kòm m te gentan di w, se lakay la m t ap mete w pou n pran plezi nou. Epi, pou n diskite tout bagay. Ebyen Bondye k voye m deyò a la. Ou konnen bèy sa nou pa ka pale lakay la. Ya, m panse sa, m konnen. E sa k tonbe menm, ou fin jere tout bagay? Ya, m fin jere tout bagay men kounya la se ou menm m ap tann. Ou k pou di m sa m fè, konprann? Men w konnen misye gen pou l voye yon kòb pou mwen la pou lekòl bebe. Apre l fin voye kòb la, m ap fè w siy pou nou fè tout bagay. Enben bebe. Ou konnen fò nou gen kòb nan men nou. Degaje w pou m mete bagay yon fason, paske m bezwen kòb, ou bezwen kòb. Ou wè jan m di la, kreye yon mwayen pou nou fè tout bagay nòmal men. Ebyen se sa wi. Fò nou met may pou nou jwenn kòb la paske misye m pa konprann li. Ya, ya. Chat bebe, lè kòb sa tonbe nou pral byen pase. Ou konnen nou pral fè fèt. Mwen se gwosè m pa pran. Ou wè se gwosè m pa pran LPD. Kounya ou vle di m se bò kote m ou pran? Lè pou di LPD, a kiyès ou te anndan avan yè a? M pa di son mizik m tap fè. On mizik LPD. Yon vag de m ap kenbe w. Tonnè boulèt mwen LPD m ap kenbe w. Men chapo a pa menm bon men m ap vin bagay. Ki chapo k pa bon LPD? Chapo la. Se sa se sa k fè w chache ban m manti LPD. E sa k fè? E sa k fè sa? LPD pa p kase senti mwen LPD. Mezanmi gad kote m pran avèk LPD oh sent solèy! Sa moun pa janm ka zanmanl wap byen edey fon bagay wi lap vin bagay m pito al alanm nan kannik pito lè sa Wal nan kannik! Sa se ou granmoun. Wal nan kannik LPD! Map edew. LPD wap kite kay la. Tonnè boulèt wap kite kay la. Met la wi pou mal fè flann mwen wi li pran li fout nan tèt li. Tonnè krazèt mwen LPD mwen avèw nap wè. Aprè midi a kannik lan pou manje. Nè boulèt mwen kannik lan. Kannik lan pou manje. Respekte kouraj dyaspora.